Ayisyen frè m yo, konpatriyòt mwen yo k ap koute m nan 10 depatman peyi Dayiti, tankou nan dyaspora, pèp mwen renmen anpil la. Mwen konnen nou pase anpil move moman. Nou wè anpil jou nwa. Nou tout konn sa. Men nou konsyan egalman, Bondye ki kreye nou an, lè nou nan moman difisil yo, moman ki bay kè sote ak anpil enkyetid yo, Li toujou pote nou sekou. Li toujou pwoteje nou. Ebyen, se nan non Bondye sa a mwen salye nou jodi a. Mwen vle toudabò di nou kilès mwen ye. Mwen se frè w, Doktè Danies Adrien, medsen e teyolojyen. Mwen fèt nan komin Kapotiy, awondisman Wanament, nan nòdès peyi Dayiti. Mwen fè etid inivèsitè mwen yo an Repiblik Dominikèn kote m etidye medsin ak teyoloji. Mwen marye, epi mwen gen yon pitit gason. Mwen se sèvitè Bondye vivan an, Bondye ki renmen nou anpil la. Jodi a, mwen vle fè yon ti pale avèk nou. Mwen vin di nou, Bondye pa bliye nou. Se sèten, zye l fikse sou nou. Se li menm ki te rele m depi nan lane 2010, kote mwen te prezidan du comité exécutif de l'Église Baptiste Missionnaire Haïtienne ki nan Santo Domingo, Repiblik Dominikèn. Lè sa a, li te di m, Gade, w ap kite travay sa a pou w ale nan yon lòt travay kote m gen bezwen pou ou. Li te sèlman bay mwen direksyon an e m te otomatikman deplase. Lè m leve nan maten, mwen te kwè se nan yon lòt legliz Seyè pral voye m travay. Men se nan lane 2013, presizeman nan nwit 26 pou 27 novanm, Seyè pale avèk mwen e li di m se pou prezidan de la Repiblik Dayiti li chwazi m. Nan dòmi an, li te montre m se yon koral zanj ki sou tè a k ap mache toupatou regle tout bagay. Tout zanj yo te abiye an yon soutàn ble syèl, e rad ki te sou yo a te tèlman klere, li te fè enpak sou tout sifas la, opwen ke wout kote yo kanpe a te vin ble syèl, ti kanal ki nan kwen wout la te vin ble syèl, ti pye bwa ki nan kwen wout la ble syèl. Lè l fin montre m yo, li rale m alakote. Li di m, Men plan kanpay la, men sa pou fè, men sa pou fè. Mwen te palasuit antre nan yon grand sal. Mwen te chita, m ap reflechi, m pa t fè anyen. Jiskaske gen yon moun ki antre nan sal la, li di m, Ebyen leve non! Leve pou w al enskri pou prezidan an! Enskripsyon prèske fini. Souden, mwen leve. Mwen te rann mwen nan biwo a pou m al enskri. E lè m rive, mwen te wè lis pou depite, lis pou senatè e lis pou prezidan. Men lis pou prezidan yo, te gentan gen 17 moun ki enskri. Mwen menm, mwen pral fè dizuityèm. Epi m te di, Men poukisa tout moun sa yo bezwen vin enskri? Menm si m konnen se mwen k ap bon. Men, m a gen de ou twa moun vin anfas mwen. M pa bezwen alò tout moun sa yo vin enskri. Men, malgre sa, mwen te avanse pou m enskri. Lè m leve nan maten, mwen te santi m pa t ka di pèsòn sa. Mwen te di, Seyè, sa w montre m la a, mwen pa ka di l ni a madanm, ni a fanmi, ni a zanmi. Sèlman, m ap rete dan lapriyè. Mwen te kòmanse priye. E aprè twazan de priyè, Dans la nuit du 1er au 2 juillet 2016, Seyè te tounen pale avèk mwen. E fwa sa a, li te bay mwen onksyon pou le sèvis. Li te antre onksyon an nan fwon m tankou yon ond de fe sou fòm etensèl. Lè l fini, li rale zye yo, li retire yo. Li pase yo nan yon aparèy tankou yon laboratwa. Apre sa, li antre yo nan plas yo. Epi l louvri zye m avèk dwat li, konsa. Lè l fin louvri zye m, mwen te bat zye m, epi m wè tankou se 11 disip yo, jan nou konn wè yo nan fim Passion de Jésus. Se yo ki te antoure nou an yon demi-sèkl, yo t ap asiste sèn nan. Imedyatman ke m bat zye m, yo tout yo repete a linison, yo di, A wi, li wè kounye a la. Epi yo deplase yo kite m. Lè m leve nan maten, mwen te alafwa fremi e kontan. Fremi pou yon tèl eksperyans. Yon tèl eksperyans ke m fè avèk Bondye nan dòmi. Men kontan pou yon tèl preparasyon espirityèl. Mwen te kontinye ap priye. E nan menm ane 2016 la, lè m rive nan mwa novanm, Seyè te mande m pou m al fè yon etid an syans politik. Se konsa, aprè yon ti bout tan, mwen te rive fè yon modil detid an syans politik nan MOOCs, Massive Open Online Course. Epi, mwen kontinye ap priye. Jis rive nan out 2019, kote Seyè mande m pou m kòmanse deplase, kòmanse pale avèk nou, kòmanse prezante nou vizyon sa a. Mwen konnen gen moun ki trè sansib e gen lòt ki ka pa kwè. Sa se dwa ak devwa chak sitwayen pou yo reflechi sou sa yo tande ak sa yo wè. Men kite m di nou, mwen menm tou, sa pa t fasil pou mwen lè pou m te aksepte vizyon sa a, lè pou m te aksepte apèl sa a. Men, nou konnen depi se Bondye ki pale, tout moun se chapo ba. E m ka di nou, jis jounen jodi a, Leseyè pa sispann pale avèk mwen konsènan sa ki gen pou wè ak peyi Dayiti. Jodi a mwen kwè l. Se tout bon. Bondye deside fè yon bagay pou nasyon an. Men li vle egalman pou mwen menm ak ou pou n leve kanpe e kolabore nan gwo travay sa a ke l deside fè avèk nou nan peyi Dayiti. Ayiti malad. Ann leve kanpe. Ann kolabore nan pwosesis gerizon peyi a. Mèsi pou pasyans nou. Mèsi pou atansyon nou.